Depi manman an fè yon pitit fi, li grandi l pou yon gason. Pa pou yon pa itil. Pa pou yon voryen. Manman ki gen pitit fi yo, yo grandi l pou yon gason. Dayè anpil fwa yo fòse timoun nan konn fè manje pou l ka, pou lè l gen mari. Yo fòse l fòk li konn lave jis pou yon mari. Yo fòse l fòk li fè yon pakèt bagay pa pou tèt li, jis pou lè l gen mari. Gen manman k kale timoun nan, li di, vin aprann fè sa, lè w gen mari sa w pral ba l manje. E paran ayisyèn yo, se pa yon bon ide non sa n fè a. Medam, e pa yon bon ide non. Fè pitit pa vle di pral esklav yon nèg non. Pa vle di pou fè pitit ou voye sèvant ou voye bay yon nèg non. Nou enstwi timoun yo mal. Depi nou fè tout sa n fè pou li, tout se pou yon mari. Sa vin rann timoun nan rete l pa vle aprann anyen, l al lekòl la l ap kale wès,